Ou konnen mwen avè w nou toujou fran. Wi, nou fran, nou gen pa. Mwen avè w n ap separe. Non, non, pa di l konsa. Wi, n ap separe, senatè. Pa di l konsa. Non, n ap separe. Fò m ba w verite. Pa di l konsa. M respekte w twòp pou m pa ta ba w verite. N ap separe. Pa di l konsa. Se pa nou menm, se nou ki angaje nan bagay la. Òganizasyon ki voye nòt lan, m ka toujou mande l retrakte l. Li t ap pi bon si w fè sa, senatè. Si l pa retrakte l, senatè, mwen menm avè w n ap separe. M p ap ba w manti, nan non pèp la m p ap fè sa. E sa k fè m rele, m rele w anpil, avan de sa m rele w anpil, anpil. M pa t ka jwenn ou. Ok? Chèf la, nou p ap kab pran sa non. Nou p ap kab pran sa, fò l retrakte, fò l retire non moun li an jodi a la. Se sèl jan. Sinon, kòman m pral parèt devan pèp la? Sa m pral di pèp la? Non, nou pa kapab. N ap rèd anpil. Anpil, anpil. N ap rèd epi. Lefètke m pa vle divize avèk Larisi. Non, se pa Larisi li ye, m di w se pa Larisi, senatè. M di w yon bagay, m di w li a, ou mèt di l mwen se. Menm si l se yon anbasadè Kiba, li di l mwen di li manti l bay, li pa pale nan non Larisi. Non, se pa, se, sa vle di gen plis lyen. Ban m ba w, senatè. Mwen menm, mwen gen kontak dirèk, dirèk ak anndan. Si w wè m k ap pale avèk moun nan Loni an, se ke m gen kontak dirèk, dirèk. M pa pale afè m pa di l, men m gen kontak dirèk, dirèk. Yo di m non, se pa vre. Egzak. Enben bon, kounye a, nan. Non, talè. Pyè l mare la. Maten an m. Talè, Pyè l mare la. M pa t ka jwenn ou. Ok. Chèf la, nou p ap kab pran sa, non. Nou p ap kab pran sa. Fò l retrakte, fò l retire non moun li an jodi a la. Se sèl jan. Sinon, kòman m pral parèt devan pèp la? Sa m pral di pèp la? Non, nou pa kapab. N ap rèd anpil. Anpil, anpil. N ap rèd epi. Lefètke m pa vle divize avèk Larisi. Non, se pa Larisi li ye, m di w se pa Larisi, senatè. M di w yon bagay, m di w li a, ou mèt di l mwen se. Menm si l se yon anbasadè Kiba, li di l mwen di li manti l bay, li pa pale nan non Larisi. E ou pa Guy la al fè l depale. Ou konprann sa m di w. Tounen nan ankò Ti John pou peyi a. Se pa manti lè m te pale avè l. M pa pale avè l non. Sa ka gen apeprè 5 a 40 minit. Ya, m pale ak anbasadè l'ONU an. Li di m non, se pa vre. Li pran bòy la. Ebyen, vwala. Vwala. Tankou w wè nòt la, se pa mwen ki mete nòt la deyò. Ah bòy, ou wè bòy. Ebyen, n ap retrakte. Ayayay, tande ti peyi a. La bòy bloke nèt. Bòy di li pale ak anbasadè a. Lè Guy Philippe di konsa, bon mwen menm m pale ak anbasadè a, m pale ak anbasadè l'ONU an, li di men pa vre. Bòy pa ensiste non papa. Kounye a l ale sou nòt. Yo bliye nòt la lontan, l retounen sou nòt la. Li di e pa mwen k met nòt la deyò. Yo pa douse w, yo kenbe w nan manch. Kounye a si e pa ou k mete l deyò, sa w t ap fè kòm bon sitwayen? Ou t ap retrakte? Guy di eben oke. Si e pa ou k mete l deyò, w t ap retrakte? Olye w retrakte, nan demen ou voye non w ale bay l'ONU, bay caricom. Men! Nou koken nou mètdam. Yo koken yo mètdam. Kite l woule Ti John. An nou poko al konsa, dans la mesure où senatè a deside pran desizyon pou di li menm pitit Desalin pa voye moun. Nan okenn ka m p ap trayi pèp mwen ni konfyans pèp mwen. Guy, Guy, w ale twò fò, Guy. Guy, w ale twò fò. Pèp sa ap manje. Pèp la ap manje nou. Se stil mwen. Bon, konbyen n ap di ton bagay? Non, m pa kab DG. Chèf mwen, m pa kab. M vrèman pa kab. N ap di ton bagay epi nou. Epi pou ale fò konsa monchè. Non, non, tande, tande. Gen posiblite jiska mentnan pou l korije sa k fèt la, senatè. Si sa korije, ok, antant lan fini. Si l pa korije, demen m ap pran pozisyon. Pa bliye, nou gen patnè pa nou. Lè mwen menm m gon peyi m gen lyen avè l, k ap kolabore avè m. Kounye a l pale avè m. Non men peyi a di non e pa vre, peyi a di se pa vre. Mwen gen lyen ak peyi sa a, li di se pa vre. Guy, se mwen menm ki pale avèk anbasadè a wi. Mwen sot pale avèk anbasadè a Loni an wi. Sa pa gen inèdtan non, se pa manti lè m te pale avè l. Non, m pa pale avèk anbasadè non. Sa ka gen apeprè 35 a 40 minit. Ya, m pale ak anbasadè Loni an. Li di m non se pa vre, se pa pozisyon ofisyèl li. Ebyen, vwala. Vwala. Tankou wè nòt la, se pa mwen ki mete nòt la deyò. Ebyen, n ap retrakte. Ou konprann? N ap retrakte, n ap di yo se pa sa, nou pa la, nou voye bagay. Men fòk nou fè l. Sinon, demen mwen menm m ap oblije pale pou m di m pa nan antant ankò. Paske m pa pral wont devan pèp mwen. Non, n ap, la, nou ap. E dayè, si yo te bloke pwosesis la, donk se deja, se yon batay ki t ap genyen sou caricom. Men la se. Si nèg yo wè yo pa ka bagay, èske nou pou fè pòt la ba? Li bloke deja. Li deja bloke. Kounye a, èske nou libere la kounye a? Gade, pwosesis la p ap vanse. Se si nou te kraze konsèy nou an. Nou pa kraze konsèy nou an. Non, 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 nou bay, ou bay pa caricom nan lejitimite. Wi. Fòk nou retrakte. Bon, fò m ale, m gon bagay m ap fè la, eskize m wi. Men pozisyon se ke demen m ap kite antant lan, si demen a 10 è, wi, e peyi Desalin toujou gen manm li ladan. Ok, Guy. M oblije fè l, senatè. M gen respè pou ou, ou konnen m respekte w anpil. Mwen menm tou, monchè. Men m pa ka trayi pèp. Pa pran pati a m angaje m nan yon bagay la. Eskize m, non, pa di ke m fèmen, non, fò m ale. Eskize m, non, fò m ale. Eh, Guy ale, Guy fèmen sou mwen. Guy fèmen sou mwen. Mèsi, babay. Wi, Guy fèmen sou mwen. Guy fèmen sou mwen. Guy fèmen sou mwen. Yo kontakte mesye Jean Charles Moïse pou kapab pale, pou di kisa bagay lan ye. Epi, se lè sa m pral konfime mò e pran non anbasadè bò katedral. E de manyè entèlijant e diplomatik, Guy Philippe pral imilye Jean Charles entre guillemets, e Jean Charles vin rive nan yon nivo l ap tante bay yon mantò men l pa ka jistifye mantò a paske l pa gen ase agiman pou l jistifye l. Epi yo kenbe misye la. Yo kenbe misye la. Wè, se nan ti chimen, chimen jennen sa a pou yo kenbe chwal malen tankou Mòy. W ap bay kou lontan, Mòy. Finalman, w rive nan bout ou. E aprè voice sa m pral lage la, si w wè timoun jiskobou yo kontinye ap di w jiskobou! Sèke moun sa yo si w wè yon kote pase lwen yo. Pa ret prè yo non yo ka rale bous ou tou. M klè sou sa m di w la. Si w wè aprè sa, ou wè timoun yo ap di w jiskobou, moun sa yo ka rale bous ou si w kanpe kote yo. Donk fè pridan avè yo. Paske se peyi n ap fè, mouvman abolotcho a fò n sispann li. Mouvman blofè a, magouyè, grenn 5, koken, mètdam, bay kou nan do, fò n fini ak bagay sa nan nouvèl Ayiti n swete a. Pour l'histoire, nèg yo rele Jean Charles Moïse e men kisa yo te di nan konvèsasyon an. Men lè sa ke m pa voye non, yo te gen pou fè konsey dè minis, yo bloke konsey dè minis lan pou te valide kesyon an, yo te pibliye l. Yo t ap fè l yè, yo pa fè l, jodi ankò yo t ap fè l a 11 è, yo pa fè l paske Larisi pa dakò. Moun anbasadè a rele m, li di m, voye moun nan konsèy la. M di konsèy pa nou an se p ap fèt, m p ap kraze l. Men vi Larisi se yon alye si mwen, maten m reyini yon òganizasyon ki pwòch nou, m te rele anbasadè a pou pale avèk òganizasyon yo. Kounye a, nou fè, gen òganizasyon k ap voye non. Men nou pitit Desalin nou p ap voye. Men kounye a fò m te rele nou pou m te pale avè nou se sa. Senatè. Wi, wi. M sot pale, m ka gen yon 30 minit m pale ak anbasadè Larisi Venezuela a. Wi. Se lè m pale avèk anbasadè Larisi nan Loni, ki nan Loni an. Nèg yo di non, yo pa vle n patisipe nan caricom. Ke yo menm, y ap met veto nan caricom, sou bagay caricom. Se sa anbasadè Larisi Loni an di m an pèsòn, se sa e anbasadè Larisi Venezuela a di m. Li te. Tounen ankò Ti John la, ou wè lè Guy fin di Moy sa, de pye l mare tankou yon krab. Paske misye panse ke Guy se yon ti egare, dayè ou wè Guy pa egare monchè, dayè ou te fè 2004 anfas Guy. M di w Guy misye gen pwoblèm teknik, misye gen dosye, misye pa kalifye pou l vin prezidan. Se TT k di w sa. Men Guy pa egare. Kounye a Moy ki gentan pran nan anbasadè yo katedral li, li panse l ap vin pase sou Guy. Guy de manière intelligente et diplomatique, misye di Jean Charles, li fenk sot pale avèk anbasadè yo la, yo di l e pa vre. Kounye a de pye Moy mare. Kounye a lè l wè Guy kenbe l nan Larisi epi l voye kò l nan Kiba. Yon non, òganizasyon ki voye moun nan tout pa gen gwo fwa. Antouka, sa k fèt la se pa Larisi, Larisi pa nan anyen. Ou mèt kwè m si w vle, Larisi pa dakò e l pa vle. Ebyen, se yo kominike avè l. E Larisi di l ap bloke pwosesis la. Li di l ap kanpe l. Li di l ap bloke l. Li di l ap Bon bagay. Ok. Bon, bon, si lè ale. Ebyen, banm fè konpli se wi, men yo retire veto sou li kounye a yo pa kite l pase. Bagay la li pa bon pou nou non, l ap lèd anpil. Sèl sa m panse senatè, ou konnen mwen avè w nou toujou fran. Wi, nou fran, nou fran. Mwen avè w n ap separe.